31 desanm, mwen pral fè yon ti konkou sou TikTok. Ok? M ap fè w aprann vokabilè, aprann nouvo mo avèk ti konkou sa ke m ap fè 31 desanm sou paj TikTok sa. Ok? M pral poste videyo a sou YouTube. Ok? Ou pral sou YouTube pou gade videyo a, pou aprann vokabilè mo yo. Ok? Pou aprann mo vokabilè yo. Alright? Chak grenn mo ou konnen, chak grenn mo ou kapab tradui an kreyòl, l ap vo 1 dola. So, pi plis mo ke ou konnen sou videyo sa a, chak mo a 1 dola. Chak grenn mo a 1 dola. Imajine w si w konn 100 mo, 100 mo a, sa vo 100 dola. Si w konn 200 mo, 200 mo a li vini a 200 dola. Ou konn 300 mo, 300 mo a vini a 300 dola. So, chak grenn mo ou konnen, ou ka ap konte, ap konte lajan. So, yes, m ap peye w, m ap pral peye w pou kapab aprann anglè. Yon ti konkou l ap ye, 31 desanm. Èske w konprann sa m di w lan? Videyo a poste pandan semèn nan la sou YouTube. M ap fè w konnen lè m poste videyo a sou YouTube. Imedyatman mwen poste videyo a sou YouTube, m ap fè nou konnen pou ka depi jodi an, depi lè m poste videyo an, jiska 31 desanm pou aprann vokabilè mo sa yo. Alright? So, videyo gen pou l poste, ou bezwen swiv chanèl la, rete atantif avèk chanèl la, pou kapab konnen lè m poste videyo a, pou ou menm, ou ka jwenn tan pou aprann vokabilè mo yo, ok, aprann mo vokabilè yo, epi chak grenn mo ap vo 1 dola. Pi plis mo ou konnen, pi plis kòb w ap fè nan ti konkou an. So, men kijan l ap ye. Tande byen wi. Depi w ka reponn 10 mo san rate yonn, la ou gen 10 dola. Ou ka retounen rele ankò nan apèl lan pou fè, ou konprann sa m di w lan, pou ajoute sou kòb ou an. Èske w konprann? Ou gen 10 mo. Depi w rate yon mo avan 10 mo a, ou tonbe. 10 mo, back to back to back to back to back. San rate yonn. 10 mo san rete. So, apre ou fin reponn 10 mo, ou vle kontinye, ou ka kontinye. Oubyen ou ka pran yon ti poz, retounen rele ankò pou ka kòmsi ajoute sou lajan lan. Men chak grenn mo ap vann, ap vo 1 dola. Videyo ap poste sou YouTube. Rete atantif, tann videyo a, paske 31 desanm, se sa n ap fè. W ap aprann mo, w ap reponn mo, w ap fè lajan. Èske w konprann sa m di w la? So, rete tann mwen, m ap poste videyo a sou YouTube trè, trè, trè byento. Alright? Depi kounye a, kòmanse abone avèk paj YouTube lan pou kapab jwenn chans pou wè videyo a, e gade videyo a, aprann vokabilè yo, epi pou fè lajan. 31 desanm, m ap tann nou tout. See you next time.